Nan videyo jodi an, mwen pral pataje kèk grenn aplikasyon ansanm avèk ou menm ki se yon paran k ap travay di pou okipe pitit ou. Epi timoun sa a, e kòmsi se de granmoun li ye avè w, tankou se matlòt. Timoun nan di w l al lekòl, poutan timoun nan al regle biznis pa l, li pa al lekòl vre. Timoun nan sot lekòl, ou wè timoun sa a pa sou lekòl, li sou laptop li sèlman, tablèt, telefòn tout lajounen, tout lannwit. But ou ta renmen konn kisa timoun sa ap regle, chak fwa w mande l ba w wè telefòn nan, li pa vle ba w l. Ebyen jodi an, mwen pral montre w kijan pou w gen kontwòl li e kijan pou w bloke tou whatever bagay ke l ap gade ki pa fè w plezi sou telefòn li an san ke l pa menm konnen. Bon, ou gen dwa use yo tou pou gen kontwòl madanm ou, mari w tou, pou gen kontwòl yo, pou wè kisa ap regle. Sa depan de ou menm. But jodi an mwen pral fè l ou menm ki se yon paran k ap travay di pou leve timoun ou epi pou wè timoun sa a tou gate nan men w, ou pa menm konn sa k fè sa. Parapò avèk sa ke timoun ap gade, avèk ki moun ke l ap pale, lekòl li, nan antouraj li. Epi jodi an mwen pral montre w kisa pou fè. Si w pa t ko abòne avèk chanèl lan, n ap tou envite w fè sa kounye a pou w pa rate okenn videyo n ap poste. E pa bliye pataje videyo sa a bay yon paran, yon manman, yon papa. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou menm pou plis detay. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n kapab ede w grandi, enfliyanse w, whatever sa ke ou pa konprann, nou la pou n kapab detaye tout tip de koze pou ou menm ki pa konnen, nou la pou n kapab detaye yo de tanzantan pou ou menm pou w kapab aprann kijan pou fè tèl bagay, whatever sa ke l te YouTube, taktik, tricks, tip and tricks, whatever sa ke ou ta renmen konnen, nou la pou n kapab ede w grandi. Jodi an mwen pral pale avèk paran yo, kisa pou nou fè pou nou gen kontwòl pitit nou, pou nou bloke whatever sit ki ilegal ki ap gade. Jodi an, mwen pral montre nou de koze. Ou pral pran telefòn ou, kit ou te gen iPhone, Android, so se menm bagay lan. Ok, la a, n ap ouvè telefòn nan, nou prale nan App Store. Nou pral nan App Store, mwen pral montre nou ki best aplikasyon pou nou pran. Nou pral gade pou nou wè, la a n ap make Parental App, Parental Control App, nou pral wè koze. So, sa se aplikasyon ki genyen pou menm pou download. Kisa l fè? Ou gen aksè avèk telefòn timoun nan. Ou gen aksè pou gen limit nan telefòn timoun nan, tankou si toutfwa timoun nan ap gade YouTube prèske chak jou, ou kapab mete yon limit sou telefòn timoun nan. Si w mete 3 zèdtan, depi 3 zèdtan rive, li tou retire l nan telefòn timoun nan, timoun nan ap nèke wè bagay la retire chak fwa l pral ladan, li p ap gen aksè avè l, unless timoun nan chanje telefòn. But, si timoun nan gen 3 tablèt, oubyen yon laptop, yon tablèt, yon telefòn, ou gen dwa konekte tout nèt sou yon sèl aplikasyon. Mwen pral montre nou. So la, n ap pran aplikasyon ki pral favorit nan pou pran an. Kijan li menm? Li menm, li pa tankou make parental. Mwen pral montre nou. Li pa make parental, li make Our Pack. So, kijan li ye? Ou pral mete password ou, ou pral kreye yon account, ou pral mete password, ou pral mete Face ID, oubyen Touch ID. So, timoun nan, lè l vin nan aplikasyon sa a, tankou si toutfwa timoun nan konn al nan telefòn ou, li p ap janm konprann paske l ap gen kòd sou li. Si toutfwa l mande w manmi, papi, what is that? W ap jis di, li pa anyen, ok? So, se kijan li ye? Ou wè la a, li make pou add your child device to get started. So, kisa? Ou pral peze add device. Se kisa l pral ye? Ou wè sit sa, ou pral nan laptop timoun nan, telefòn timoun nan, oubyen tou tablèt lan. W ap make egzakteman sit ou wè la a, epi li pral ba w aksè pou kapab pair telefòn nan pa w lan avèk pa l lan. Lè w fin pair telefòn pa w lan avèk pa l lan, timoun nan p ap konnen. Sa ke ou pral fè, w ap jis tankou w fin pair epitou ou efase istorik ki rete nan laptop timoun nan. Tankou si toutfwa timoun nan t al fè, pou t al gade, so l p ap konnen. Whatever sa ke timoun nan pral gade la, w ap gen aksè pou wè tout nèt ki pral load nan telefòn pa w la. Pou wè èske l ap gade pòno, Netflix, YouTube, èske timoun sa fè rechèch tou pou lekòl li. Ki tip de moun timoun sa ap pale, ki tip de konvèsasyon ke timoun nan ap fè ansanm avèk kòlèg lekòl li oubyen tou moun ki nan antouraj li. Ou menm, ou gen dwa bloke nenpòt moun sou telefòn timoun nan san ke l pa menm nan men w menm, pa rapò avèk telefòn pa w lan. Se konsa l mache. So, si toutfwa timoun nan ap gade pòno, sit pòno sa ou gen dwa bloke l, timoun nan p ap janm ka ale ladan l ankò. So, si toutfwa timoun nan sòti, li di konsa ke l t al lekòl, epi li pa ale lekòl lan vre, epi ou vin wè ke men ki kote l ale. Lè timoun sa a rive, kounye a ou gen dwa di, hey, you know what, ou pa t al lekòl vre non? Men ki kote ou t ale? Kounye a l pral kòmanse poze tèt li kesyon, kòman manman m fè konnen oubyen kòman papi m fè konnen koze sa? Si chak fwa li wè, lè l ba w manti, ou konnen petèt kounye a l pral kòmanse gen krentif. Gen yon pakèt lòt app tou, ou gen dwa download pou genyen kontwòl timoun ou. Tankou pa egzanp sa a, ou gen dwa pran sa la, ou download li, epi tou sa a tou, ou gen dwa pran sa a, sa ba w aksè ansanm avèk tout social media timoun nan genyen, Facebook, Instagram, YouTube, tout koze. E li moutre w ki sa timoun nan ap gade tou. Èske timoun nan ap gade pòno, bagay ki ilegal. So sa yo tou, yo ba w aksè avèk tout sa timoun nan ap gade. So nou konnen n ap viv nan yon mond kounye a, timoun yo vrèman gate fasil, si tout fwa ou menm paran, ou p ap voye je sou li, ann di ou menm k ap viv USA, ou toujou ap travay, timoun sa l al lekòl pou kont li, li retounen pou kont li, e ou menm ou pa vrèman gen tan paske w ap travay chak jou. But ou ta renmen gen kontwòl timoun sa, menm si ou pa nan kay la. Download Parental App. So, app pou jodi an, li rele Our Pack. Men ni, sa pi fasil paske li pa make Parental App lan sou telefòn ou, l ap gen aksè pou mete kòd ladan pou timoun nan pa ale. Epi lè konsa, w ap save timoun nan paske paran pa k ap kriye, se timoun ki pou kriye, se sa grann mwen toujou di m, se timoun ki pou kriye, si tout fwa ou menm ou se paran, ou pa voye je sou timoun sa, se ou menm ki pral kriye, ke timoun nan kriye, ok? So pa bliye pataje videyo sa bay yon zanmi, yon fanmi, yon paran k ap bezwen, yon paran ki gen yon timoun ki tankou se de matlòt. Pataje l ba li pou l konnen sa k fè timoun sa chanje tanperaman, suddenly chanje. Fòk moun sa konnen. Pa bliye pataje videyo a, e like videyo e kòmante pou di m kisa w panse de aplikasyon sa. Si toutfwa ou pran ou al gen kontwòl madanm ou, mari w. Sa depan de ou menm. Si w vle pran pou mari w, pou, you know, madanm ou. Ok, so pa bliye like videyo a, pataje l bay yon zanmi, e pa bliye abòne avèk chanèl lan si toutfwa w ap gade nou nan YouTube, e like paj Facebook lan si toutfwa w ap gade nou nan Facebook. Pa bliye follow nou nan Instagram ki se Bon Detay TV. E bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.